Paske m pa ka pase yon segonn san w pa bò kote m, pou m pa tande vwa w. Yon minit san ou menm, m te ka di w se tankou m pran yon nonb de tan, yon nonb de tan, m miltipliye yo, m adisyone yo, m pa ka jwenn chif. M pa ka jwenn rezilta a. So, e m vrèman kontan jounen jodi a m wè w devan je m ankò. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. On jèn jan, on demwazèl, e misye pral pwouve nou jèn jan l, e non pa w se kòman? Non pa m se Bryens. Bryens, se ou menm bèl bebe? Rosgen. Rosgen. Ok, ou gen 3 minit, ou te twonpe Rosgens pou vin mande l padon. Ah, pa gen pwoblèm, but tout moun konnen deja non pa m se Bryens. Wi, ou kòmanse. Non pa m se Bryens, but mwen ak Rosgen nou te ansanm, nou te separe, jodi a m vle pou m pwouve l ke sa m te fè a pa t bon e m vle mande l eskiz. Anben dakò, ou gen 3 minit pou fè sa, e nou kòmanse. An pasan, bonswa Rosguerline. Bonswa. Sa fè lontan ke m pa wè w, so m vrèman dezole paske chak jou m leve m panse ansanm avè w, men m chache w patou, m pa ka retwouve w. M panse jodi a se yon bèl okazyon li ye paske m wè w retwouve w sou wout mwen. Paske m mande tout zanmi pou ou, so yo di m yo pa janm wè w. Pou mwen menm, m met nan tèt mwen se zòn nan ou depeyize kite paske tout lasent jounen m leve, tout kote m ap pase, m toujou still ap gade nan tout kwen pou m gade si m ka retwouve w, m pa janm ka wè w. Kot mawozo sa yo soti menm? Jodi a m panse w ap oblije tande m paske sa m te fè an pa t bon. M kwè w ka eseye eskize m pou sa m te fè w lan. So m pa konn kisa w ap di. Kòman w ap konsevwa sa? An kont, sa k fè mwen te vin kite zòn nan, paske m te gen anpil zanmi, mwen te vin, paske m te toujou ap okipe zanmi m yo, ke kijan m renmen w, kijan mwen damou, ke pou sa ou te fè m nan, mwen te jis wont zanmi m yo, mwen te jis depeyize kite zòn nan. An kont, ou tounen, mwen pa t di konsa m te kite w nèt, ou tounen, m byen kontan ou tounen nan vi m. Mwen kontan nou pral gen yon vi serye. Mwen m pa ta swete w refè sa w ta fè an, sa w te fè ankò. Non, m pa kwè m ap refè l paske ou konnen pa gen moun ki pa fè erè. Se pa t renmen m pa t renmen sa fè m te fè sa m te fè an. Se jis, m t al, m t ap, fò m te fè l, m te eseye fè yon esperyans, m te konn kijan m t ap, kòman m t ap konsevwa sa. Paske, so, fò m te konn kiyès m gen nan men m. Fò m t ale pou m te retounen, pou m te wè si w te renmen m vre. M panse, si w renmen m, sa m te fè an pa ka, pa t ka rann ou kite m. Ou konprann? M panse, kounye a, m panse m ap repare tout erè m yo, m pral pran sa an chaj, paske m vrèman renmen w. Paske m pa ka pase yon segonn san w pa bò kote m, pou m pa tande vwa w. Yon minit san ou menm, m te ka di w se tankou m pran yon nonb de tan, yon nonb de tan, m miltipliye yo, m adisyone yo, m pa ka jwenn chif. M pa ka jwenn rezilta a. So, e m vrèman kontan jounen jodi a m wè w devan je m ankò. E m ap di Bondye mèsi, paske se yon moun konsa m te gen nan vi m. Erè m nan pa t pa rann ke li vire do l ale, ke m panse ke a tout sa, ou te toujou panse ansanm avè m. Paske m konnen menm si m te fè w mal, ou pa t ka kite m vre. Paske se yon nèg ou renmen anpil di manti. Wi, tout sa w di yo se vre. E gade m nan je. Èske w toujou renmen m? Wi. Ou si? Wi. Ou vin plis renmen m oubyen? Wi, m vin plis renmen w. Ti cheri, ban m di w, kòman w padone misye vit? Èske paske misye jènjan pou l jwenn padon w oubyen se ou ki deside padone l konsa? Se mwen ki deside padone l. Sa vle di, enben konbyen w ap ba misye sou 10 nan fason l fè apwòch li yo? Kòman? Konbyen w ap bay misye sou 10 nan fason l mande w padon an? Jije l pou w wè konbyen w ap ba li sou 10, èske l te byen fè l oubyen èske l te byen pale, èske l te mal fè l? Wi, li byen pale. Li byen pale. Konbyen w ap ba l sou 10? Konbyen m ap ba l sou 10? Anhan. Plis, m ka retire yon 2, m ba l. W ap ba l 8? M ba l 8. Ok. Ou poko janm jwenn jènjan koz avè w? Wi, mwen jwenn moun koz avè m, men m jis respekte yo. Wi, tankou bon jènjan wi. Mawozo k koz avè w oubyen bon jènjan? M pa konnen kèl. Non, pase m wè w ba misye 8. Men ok, bon. Nou pa rantre nan plis detay, se te yon plezi. Mèsi paske n te vini. Ok, mèsi tou. Mèsi.